Alright. Guys, nou pral fè sa rapidman, rapidos, nou pral souvri e tcheke mizik yo, pwen pa pwen, pou nou ka konnen, epi nou pral louvri kòn nan la pou bay tout zanmi nou ki la, ki nan sal ansanm avè nou. Alò, nou rele Back in the Game. Back in the Game. E Back in the Game nan, gon pakèt modifikasyon, depann de kiyès k ap pale a. Sa sa vle di Back in the Game nan? Nou pale de ti albòm nou. Bon, Back in the Game, tout moun konnen an kreyòl, se nou tounen nan jwèt la. An kreyòl. Tradiksyon dirèk. Nou tounen nan biznis. Nou tounen nan jwèt la. So, kisa li ye, enjenyè, ti bagay anplis. Gen twòp bas nan vwa m, epi m tande vwa m pay. E ou ka pale. Yeah, yes sir. Wi. So, gen anpil moun k ap mande poukisa se Back in the Game, e nou rele albòm nan, e ekip pa t la deja, e nou te ka di nou vini nan game nan, e so, pa bliye, Ti Reji te nan menm gwoup avèk Shabba, se ke nou tou lè twa te nan menm gwoup. Nou kite kote n te ye an, n al fè yon lòt ekip. Nou te wè, depi ou poko sòti albòm, se kòmsi ou poko, gon notoryete ou poko genyen, gen kòmsi ou poko gen aderesans. Nou te wè kòmsi nou te la, pandan n nan djakout, nou kite djakout, nou fè yon lòt bagay, men pandan albòm nan ap sòti an, se kòmsi vrèman nou tounen nan game nan. Se sa fè nou rele albòm nan Back in the Game. Ok, ok, ok. E, alò, poukisa tit la an anglè? Paske se yon ekspresyon ki tèlman popilè. Si m te di m tounen nan jwèt la, li twò long, li twò long, li manke yon bagay. Fòs. Back in the game. Back in the game nan li pa pwoblèm paske nou gen anpil, nou gen anpil dyaspora k ap viv New York, Anglè, Miami, Boston, so m pa kwè se yon pwoblèm. Epi Back in the game tou, li aplike an Ayiti tou, nou konprann. Ok, nou pral souple pale de albòm nan la, pwen pa pwen, mizik pa mizik.